Antre nan moul la, m ka di wi e m ka di non tou. E m ka pwouve l paske li enpòtan, medam, mesye. E lè ke n ap gade bagay yo, lè ke n ap swiv tout bagay, n ap obsève yo avèk yon èy ki diferan pa rapò avèk lòt èy yo, medam, mesye. M pa konnen èske se sizyèm sans lan k ap travay, men kanmenm, li enpòtan pou ke nou menm nou gade de manyè diferan. Wi, se trè enpòtan. E sa k fè ke lè ke mwen tande sa, lè ke mwen wè sa tou, paske nan avansman chantè, pèkisyonis ou tanbourinè, medam, mesye, nan pwopo pa li, bon, mesye a, sa ke li te fè anpil moun kwè, li te fè anpil moun wè, se nan moul djaz ansyen yo, medam, mesye, ke mesye sa bezwen pou djaz sila rantre. Men pa bliye, gen yon jenès ki tèlman, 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 tèlman ap evolye nan yon sans, medam, mesye, si w al fè yon bagay odela de li, pa gen moun k ap tande w, pa gen moun k ap wè w, pa gen moun k ap obsève sa ke w ap fè a. Ebyen, pou rezon sa ke mesye a li menm li estime se yon enpòtans kapital li ye, si toutfwa ke li menm l ap travay an fonksyon de sa k la, de sa ki prezan pou kounye a la, ebyen, m pa t ap gen anpil pwoblèm avè l, m pa t ap gen anpil pwoblèm avè l, men si tout moun rantre nan menm kategori avèk mesye sa a, ke m ka di ki se mèt djaz sila ki se Ekip, aprè li te sòti o sen de la fòmasyon Djakout Number One. Bon, mesye a te deside jis pou l te vin fonde djaz sila, medam, mesye, se trè enpòtan. Ebyen, djaz sa gentan gen yon albòm nan tiwa li. Djaz sa gentan gen yon albòm nan ajenda l, medam, mesye. Ebyen, si n ap obsève, si vrèman ke nou menm n ap gade bagay yo tout bon vre, li enpòtan pou ke nou fè tout sa n kapab, nou fè tout sa n kapab pou n tande, e pou ke nou menm nou analize tou, paske li enpòtan chak fwa ke yon moun fè yon bagay, chak sa ke li menm li fè, ou bat bravo pou li. Men si toutfwa ke gen yon bagay ki pa bon, bravo a l ap yon ti jan parèt, l ap yon ti jan parèt yon lòt fason, medam, mesye. Ebyen, pou evite sa, m panse ke li enpòtan pou mesye a aksepte sa k bon, e aksepte pran konsèy tou. Li enpòtan pou mesye a aksepte tande moun nan sa ke li menm l ap fè. E paske si vrèman ke nou menm nou fè sa, sa a fè yon lòt, lòt la fè yon lòt, medam, mesye, m garanti nou, li p ap bon pou endistri mizikal ayisyèn nan, paske chak moun pral bezwen fè yon bagay, chak moun pral bezwen fè yon bagay jiskaske anpil nan djaz yo pral tonbe, anpil nan djaz yo pral pa gen sa ki rele etik. Ok, lè ke w ap analize yon ansanm de mizik, ou konn jwenn, ou konn pa jwenn anyen jis pou analize anndan yon mizik. Sa ka rive tèks la gen dwa bon, sa ka rive tèks la bon. Kòman, tèks la bon, epi fason ke yo fè aranjman yo, aranjman yo pa bon, kote pou yo ta mete tèl solo, se pa la ke yo menm yo mete l, bon. Sa vin fè ke a pral gen yon ansanm de kritik apwopo de mizik sila yo. Bon, si n ap, m te ka di mesye sa se yon ekspè li ye, m te ka di se yon ekspè, byen ke li fè konnen ke li menm li pa yon mizik depi l tande refren an konsa ou voye a a, ou voye a a, ou voye a a, vrèman, se pa yon mizik ke li menm li apresye fason l tande l la, se pa yon mizik ke l tande tou. Ebyen, pou l te tande l, m panse ke fòk, avan ke li menm pou l te di yon bagay, fòk li te tande l dabò. Bon, depi li tande solo a, li di, bon, mwen menm m voye mizik sa yon kote paske l pa bon. Ok? Men, mwen menm m pa pral rantre anndan sa mesye a di a an grand kantite oubyen sou an grand ponp. Sa k fè sa, se paske se pa yon refren mizik ki pral fè yon mizik pa bon. Ok? Se pa refren yon mizik ki pral fè l pa bon. Paske gen plizyè fason ke ou menm ou ka, sa ka rive fason ke refren an li te sonnen nan zòrèy ou, fason ke refren an te ye anndan zòrèy ou, vrèman, m p ap ka di an reyalite ke mizik sa pa bon, se sa k fè ke li enpòtan pou ke mesye sa li te tande mizik la dabò. Nou vle pale de Philippe, Philippe Saint-Louis, Li te dwe sipoze tande mizik la dabò, epi pou l te bay kritik pa l konsènan mizik sila, byen ke li fin tande vrèman, woy a a, woy a a, vrèman li pa pale de yon mizik konsa. Ebyen, si se te mwen menm ki te mesye sa, se nòmal m t ap tande l, m t ap tande l, m t ap retounen tande l, m t ap retounen tande l, jiskaske mwen adapte m avèk mizik sila, epi pou m bay kritik ke m dwe sipoze bay la. Ok? Oe a a, oe a a, oe a a. Ebyen, se yon stil metafò ke misye a di ke l itilize nan mizik sa ki entèprete pa Jameson Danger di D-Perfect, medam mesye. E se pa betiz li ye. Okontrè, te gen yon kanaval ke T-Vice, T-Vice te fè. Bon, mesye yo te jwe l. Mesye sa ki se Philippe Saint-Louis, li te jwe l nan show pa l, li te jwe l. Ebyen, poukisa? Èske gen yon ipokrizi ou èske se paske gen yon bòykotaj tou de la part de mesye sa ki se Pipo Saint-Louis, medam, mesye? M pa fin chita sou bòykotaj la, paske mesye sa li menm li bay sa k bon, li bay sa k bon, li apresye tout sa k bon. Konsa tou, si yon moun pa bon, li ba w konsèy jis pou pèmèt ke ou menm ou grandi, paske se yon moun ki grandi nan mizik, ki konn kòman ke li menm l ap pale, li konn kòman pou ke li menm li fè tèl adaptasyon. Mwen renmen misye nan sans sa. Ok, se trè enpòtan si toutfwa ke mesye sa ki se Shabba, ke li menm li te wè l nan menm sans avèk Philippe, pa gen moun ki pa fè erè nan vi a. Ok, pa gen moun ki pa fè erè, byen ke se yon mizik m wè k ap dekwat, medam, mesye, fason m te wè l t ap pase a, li pa pase konsa ankò. Èske mizik la, yo kanpe l? Èske yo stope mizik la pou refren sa? Se yon kesyon k ap poze la, men pou mwen menm, jan m te wè mizik sa t ap sonnen trè souvan nan zòrèy mwen, medam, mesye, kounye a m wè l diferan, m wè l diferan, m pa konn sa k pase, mwen pa konnen kisa ki pase, men kanmenm, e m swete ke Shabba pran nòt, e pa kite ego nou ba nou pwoblèm nan tout sa n ap fè, paske ou menm Shabba ou konn sa w ap fè, Philippe konn sa l ap di. Ebyen, m pa pral chita pou m di sa pi bon, pou m di sa pa bon, m pa pral chita pou m di l, paske li enpòtan chak fwa ke nou menm nou fè yon bagay pou ke gen yon ansanm de moun ki pou pa dakò avè l, konsa tou gen yon ansanm de moun ki dakò avè l. Mwen menm, nan sans sa, m pa pral di ke m pral aksantye m sou yon bò, m pa pral di ke m aksantye m dirèkteman sou yon lòt bò. Se sa ki enpòtan. Mwen menm, mwen neutre. Se sa k fè ke li enpòtan chak fwa ke ou fè yon bagay ou santi ke l pa bon, repanse l dabò. E chak fwa ke ou menm ou fè yon bagay vrèman ke ou kwè ki pral pote ekivòk, bat jis pou panse dabò, pou wè sa ke ou menm w ap bay la, sa ke ou anvi bay la, pou ke li menm li parèt diferan pa rapò avèk menm ide oubyen tou menm fason ke ou te panse avan. Wi, li enpòtan pou ke ou menm ou repanse tout bagay. M pa di si gon lòt mizik ki pral fèt, paske se 2 mizik ke Ekip oubyen tou Shabba te anonse, se 2 mizik. Ebyen, m panse ke lòt mizik k ap vini an, avèk Steve Khe, m panse ke se yon lòt bagay li dwe ye. Ok, se yon lòt bagay li dwe ye, byen ke selon ou menm se bòykotaj, selon ou menm se ipokrizi lakay Pipo Sen-Lwi, medam, mesye. Ebyen, m swete pou ou menm ou repanse tout bagay, paske lè ke nou menm n ap panse, nou dwe sipoze panse diy, pa di ke ou menm ou bezwen retire lòt la epi pou mete pa w, fason ke ou menm w ap bat, fason ke ou menm w ap pale, vrèman, li pa dwe sipoze fè, li pa dwe sipoze pote ekivòk. Ok, nan sans sa li enpòtan, chak fwa ke nou menm n ap fè yon bagay, jan ke m te deja di l, li enpòtan pou ke ou menm ou rantre nan lojik pou rantre a, paske pou mwen menm li enpòtan. Pa al kite ego w mennen w lwen jis pou ap di yon ansanm de bagay ke w pa dwe sipoze di de la part de yon moun vrèman ki kapab pwomot ou yon fason diferan pa rapò avèk lòt animatè yo. M panse ke Shabba si se emosyon, oubyen tou Philippe si se emosyon, m swete. Paske si Philippe li menm li pale, li pale nan sans pou l pale, mwen menm m pa ka inyore l paske avan ke mesye sa pale, li analize dabò. Li analize dabò, e mwen pa di ke m ap fè elòj, m pa di ke m ap di ke sa pi bon, m pa di ke sa pi bon de preferans, paske li enpòtan pou ke tout mesye yo konn kòman pou yo fè tèl bagay, tout mesye yo konn kòman pou yo jere tèl bagay, paske pou mwen menm, l ap enpòtan, l ap bon. Se sa k fè ke mwen menm, m pa janm prese di, m pa janm prese pale. Ok, lè ke m pa janm prese di, m pa janm prese pale konsa, pou mwen menm, se pa yon mal li ye. Ok, se pa yon mal. Chak fwa ke m tande, m tande pi plis, mwen aprann pi plis. Chak fwa ke mwen chèche pi plis, konsa tou mwen aprann pi plis. Se sa k fè ke m pa renmen trè trè souvan pale, menm jan avèk anpil moun k ap voye monte, k ap voye monte, k ap voye monte. Mwen menm m pa nan sa, m pa nan sa ditou. Se sa k fè ke lè m ap pale, m pran san m pou m pale. M pa pral pale pou moun, e m pa renmen pale pou moun tou. Ok, m pa renmen pale pou moun, menm si gen moun ki fè konnen ke si m pa lòt la, daprè enfòmasyon m genyen, enfòmasyon m pa bon. Enfòmasyon m pa bon. Si m pa animatè sa a, enfòmasyon ke m genyen an, li pa verifye. M pa chita sou sa ditou. Ok, mwen pa chita sou sa, sèlman mwen wè lè m pale, mwen chèche pou m pale, si m pa chèche, m p ap pale ditou. Si m pa konn yon bagay, m p ap pale de li. Ok, si yon moun kanpe li di mwen ke enfòmasyon m genyen an, si l pa animatè sa, li pa bon, sa se ou menm. Ok, sa se ou menm. Men lè ke ou pral verifye, lòt la pral verifye, n ap wè se yon sèl enfòmasyon, yon sèl enfòmasyon. La, m pa pral di ke m dis, m pa pral di m dat. Ok, okontrè ke m chèche, m chèche, m chèche, jis pou m twouve bagay ki kapab fè tout kè moun kontan, tout oditè, oditris kontan. Menm si ke m pa pral fè kè maestro kontan, m pa pral fè kè manadjè kontan, ok, m pa pral aksepte l pou m rantre la. Ok, paske mwen menm pou m vin la, pou m fè emisyon, se pa yon bon maten m leve. Si m pa leve yon bon maten, gen fason ke m dwe sipoze fè tout sa ke m gen pou m fè, pou ke mwen menm m pa detwi tèt mwen. Paske li enpòtan. Si l enpòtan konsa, mwen menm, m kapab di ke m se yon gran. Ok? M kapab di l ke m se yon gran, se sa k fè ke m ap toujou rete kote m ye a. Kote ke nan liy ke m ap franchi a. Paske m kwè ke pou tèt mwen, m ap franchi nan yon bòn liy e m ap franchi yon bèl etap. Ok? Se pa paske nou ankò jèn, men kanmenm nou gen bagay k ap vini anplis. Nou gen bagay k ap vini anplis. E sa k fè ke m panse ke Shabba, ou gen bagay pou jere toujou. Ok? Se vre m konnen ou fè anpil bagay avèk fòmasyon sila ki se Djakout Number One, ou gen bagay nan men w, ou gen anpil bagay nan palmarès ou, men kanmenm, si ou fè yon bagay ki pa bon, aksepte l konsa tou. Si se refren an ke ou ka chanje, byen ke li p ap fasil paske mizik la deja sòti, li p ap fasil, oubyen tou rantre l, rantre a pa fasil, ok. Depi mizik la te gentan sòti ofisyèlman, l ap difisil pou l rantre, ok. Sa ka rive gen dwa gen yon remiksaj sou mizik sa, li posib wi pou gen yon remiksaj sou li. Ok, li posib, byen ke fason mizik la li menm li te sonnen, fason ke li menm li te sòti, m te di bon, se yon mizik ki te ka tou hit. Ok, se yon mizik ki te ka tou hit, menm jan avèk dènye mizik kreyòl la, medam mesye. Kreyòl la sòti samdi a ou vandredi, ke mizik sa li menm li sòti, medam mesye. M p ap pale. Mwen p ap pale. M panse ke Shabba ou gen yon bagay nan men w. Pa kite emosyon mennen w kote ou pa dwe sipoze rantre, kote ou pa dwe sipoze rive. Pa al chita sou sa paske mwen menm, Se yon bagay ke mwen opoze avè l, sitou lè m tande yon bagay ki mal nan zòrèy mwen, lè m tande yon bagay ki pa fè m byen. M panse ke li enpòtan chak fwa ke ou tande yon vye bagay, bat jis pou w kontwole l. Kontwole l dabò, pou ke tout bagay ka rantre dan lòd, pa prese di, pa prese pale, pa prese di yon ansanm de pawòl ki pral pèmèt ke ou menm ou dawonn nan fason ou ta dwe sipoze dawonn. Non. Li enpòtan chak fwa ke ou menm w ap di l, awogans lan, mete l de kote. Se trè enpòtan. Pa al di ke yon moun se pwoblèm l ap chèche, m pa fin renmen l konsa. Mwen menm pa fin renmen l konsa, se sa k fè ke mwen menm antanke Lukianoff King G Mike, mwen pap chita sou bòykotaj. Ok, depi m konnen mizik sa se yon mizik ki ka hit, m pap gen pwoblèm pou m jwe l. Ok, mwen pap gen pwoblèm pou m jwe l nan show pa m. Depi m konnen mizik la li menm li ka hit, se nòmal pou m jwe l san pwoblèm. San pwoblèm. Aprè, m pa pral chita sou gwo djaz, m pa pral chita sou ti djaz. Ok, se vre m konnen D-Perfect deja gen hit nan men l deja. Ok, depi avan Ekip, D-Perfect te deja gen hit nan men l, medam mesye. Ok, mwen pa pral chita sou bòykotaj pou m di mizik sesi, mizik sela. Ok, li enpòtan, li enpòtan pou ke nou menm nou panse tout sa ke nou menm nou gen pou nou panse, paske lavi, de preferans, li pa fè kado. Li pa fè kado, e sa k fè ke travay pou nou travay pou ke nou menm nou atenn objektif ke nou menm nou vize a, paske li enpòtan pou ke nou menm nou ale nan lojik k ap nòmal la. Ok, l ap enpòtan, l ap enpòtan anpil pou ke nou menm nou rantre nan lojik k ap nòmal.